Ya, ya, sa gen la. Non monchè, m tou sou ou la, m tou sou ou la, nan wout m ap rive la. En pa gen pwoblèm non. Non, ah, pa fè sa monchè, nèg la pap ka met 1000 dola sou bagay la ankò men. Nèg la deja ba w 3000 dola. Bon e mwen menm, kote w ban m pou m pase la? Ah, fò w pa fè sa monchè. Enben oke, m ap rive pran l paske misye ap tou pase nan baz mwen vin pran paspò a nan men m frè m. Enben oke baz, pa gen pwoblèm. Yes. Sya! Ala nèg yo ka ranse nan yon vye radyo men. Hein? Sa k pi bèl la, yo jwenn ou menm bri pou ki pou ap bay yo men. Se patnè a m ap tann la e men. Ah, ti kokobe a k ap vin fè, k ap vin pran paspò a nan men m nan la men. Yo, sa vle di nouvèl w ap fè toujou la men? Nèg sa yo gen tan pou yo fè, pou yo ranse nan radyo men. E sa k pi mal la, yo jwenn yon pakèt epav pral fè manifestasyon, moute desann, ap fè manifestasyon, lè yon pil raje, bagay sesi sela men. Yo, m ap di w sa zanmi, se konsa l ap toujou ye nan vi frè, lè w pa respekte yon pèp. Imajine w, pa gen okenn kote nan mond lan non, yon pèp ap dakò viv nan kras jan n ap viv la la. Jèn gason a diplòm nan men l pa ka jwenn travay. Pou l jwenn travay, fò l dakò kole moustach li avèk a yon lòt gason parèy li. E jèn fi an menm, se pa kesyon diplòm ki Sa rive nan dènye limit li menm. Tande, se pa kesyon diplòm ki enterese jèn fi an, jèn e patwon an. Se bèl tach jèn fi an ki enterese l. Sa vle di, ou panse n t ap rete konsa san n pa revòlte? Yo, wè m pral di w. Yo, wè Ayiti, se kreye pou kreye. E tout jan w brase anndan Ayiti ou bon. Tande sa m di w la? Wè, wè lòt nèg la a menm, patnè k te prezidan an. Misye te gen rezon di peyi sa open pou biznis lan, tande. Ou konn sa k rive m la, frè m? Yon sèl kout fil m pase. Ou konn konbyen kòb m ap fè la? 1500 dola. Ou tande sa m di w la? Wo, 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 talè, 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 talè. Men, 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 men misye ap rele m, men misye ap rele m. Anfòm zanmi. Yo, yo! Sa gen la? Sa k gen la? Non, m ap rive sou ou, mèt tann mwen, ou mèt tann mwen, mwen, m prèske rive sou ou la, m prèske rive. Ah, m gen plis ke 3 zèdtan m ap tann ou la, man. Fè yon jan pou rive sou mwen, papa. Enben, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Yes. Ok. Ouff, sa m ta fè la? Ban m bay kouzin mwen yon bouch. Oh, kouz rele m. Alo kouz. Ey kouz, sa k ap fèt? Ou konnen, nou la, n ap gade sa mesye dam yo ap regle ak peyi a. E ou menm, kòman w ye pitit? Ah, m anfòm wi, ou konnen. Fatig k ap fin avè nou. Kounya la m apèn ap sot travay pitit. Humm. Pito fatig te fini avè m konsa tou, mwen se kò m k ap fè m mal, tèlman m dòmi kouz. Kisa Francesca? Pa di m nan lè sa ou nan kabann toujou? Non. Yon ti mache m vin fè la kouz. Tèlman m dòmi. Humm, tèt chaje madanm. Di m non, pandan w ap fè ti mache a, je w pa tonbe sou Grèg pou mwen? M poko pase devan baz la non. Aryen nan afè sa yo, se la pou w jwenn yo, yo pa gen anyen y ap regle. Tèt chaje sè m. Humm pitit, ou sonje sou sa w te di m avanyè a? Li sot rele m la cheri, m pa kache di w, ou konn kouzin ou. M kase met nan men l. Epitou si w konnen l ap pran pòz ti inosan, ti Jezi nan kal krab kòmsi l pa konn anyen. Ha cheri, m di w ou konn kouzin ou deja, m voye misye anlè m pa atrap li. Se ou k ap kale kann pou po w a degaje w manman. Kòm se pa redi w ap redi dèyè a, kontinye voye kòb bay vakabon okipe fanm isi tande. An ke jèn gason chwazi viv. An konsa w chwazi viv. Kòman m chwazi pou m viv frè? Li fini lekòl, atò l pa gen tan. Yo, yo, talè, men, men, e, yo, men misye ap vin, ap rive la tande. Men misye ap rive la, pa vin rablabla la tande papa. M konnen kòman w ye. Oh. Mesye, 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 sa k gen la, sa k gen la? Oh, sa k gen la? Yo, sa w fè m la? Sa w fè m la? Pa di m lè w ap vini pou pèdi, menn. Non, pèdi mwen. On bagay m te pase tcheke anwo a. Men, m pap ka rete non, ou konnen peyi a bloke tout kote, menn. Ah, mè wi frè m. Sa w konnen k pase, menn? Nèg opozisyon sa yo bloke peyi a vre wi, menn. E pa sèl nèg opozisyon yo non, baz. Ni gouvènman yo tou wi, paske anyen pap fonksyone nan peyi a. Gade, gade on bout paspò la. M te ka fè l pou on 1000, 1500 dola, m prèske peye 5000 dola pou m fè l. Ou anyen pap mache nan peyi a vre. Kòman w peye paspò a? Paspò sa w wè la, m bay 4500 dola pou yo ban mwen l nan 3 jou. Men, si m ap kontwole kòb monte desann m fè nan imigrasyon san m pa t menm ka rantre menm, li prèske rive m 5000 dola. Men, m depanse. Esansyèl la sè ke m jwenn li. Zanmi e pa sa ki esansyèl la tande. E goumen pou n goumen pou n chanje sa tande frè m. Zanmi, lage pye w tande, wè kòman m ye, depi w wè l kòmanse manje 2 grenn diri la, li prèt pou l radote tout bagay la frè m. Ale tande frè m. Tande sa m di w la? Mèsi anpil, pa gen pwoblèm wi, men misye di yon bèl bagay. Zanmi lage pye w tande zanmi. Misye di yon bèl bagay, m lage. Epi si w jwenn moun, tcheke m mwen papa. Pa gen pwoblèm, m ap tcheke moun pou ou, pa gen pwoblèm. Enben oke frè m. Kouz, m apèn antre la, m fatige anpil, m pral fon ti kouche. Antouka cheri, voye je pou kouzin ou pou mwen. So m lage dosye sa nan men w, m konnen w ka jere sa. Nenpòt ti nouvèl ou genyen, rele m. E si toutfwa ou rele m ou pa jwenn mwen, ekri m cheri. Kite mesaj pou mwen. Chans ou genyen manman. Ou gen yon kouz ki kapab met siveyans pou ou maten, midi, swa. Pa enkyete w, ti dosye sa nan men m. Konn sa cheri. Oh, an pasan, m pa bliye w non cheri. Pou wikenn nan la m ap voye yon 20 dola pou ou. Oh, mèsi davans kouz. L ap byen itil. Sitou moto monte. Dakò. Se pa pou anyen m di w sa non. Humm. M konprann kouz, m konprann. Antouka, veye misye de prè pou mwen cheri. Veye l de prè, nenpòt ti bagay rele m ok. N ap pale cheri, m pral fon ti dòmi. Bye kouz. Yow, sa k pase w la menn? M wè w soti pou kraze biznis mwen menn. On ti malere konsa ou fè tout kòb sa sou li pou paspò? Hein? E lòt, e lòt nèg la menm, kòman l ap fè? Kòman raketè a, pwofitè a? Ban m di w on bagay, ou konn konbyen tan kokobe a te fè pou l te rantre lan imigrasyon an? Pase peyi a p ap mache. E plis ke 3 mwa, wi nèg la genyen l ap mache. Pase peyi a p ap mache. Yow, ou wè vre radyo sa m ap kraze l nan men w menn. De sa m di w la? Epi pito m jete m la pou m ba lan plis pwoblèm avè w menn. Kòman w prale a? W ap ban mwen nan bagay la? A vle di nan kòb dezonè w mande m la? Ah, ban m yon bagay. Ou ap fè makak menn. Ou fin fè kòb konsa, yon kòb sal konsa ou pa ka ban m yon bagay. Ban m yon bagay nan. Konbyen kòb ou bezwen ladann la? Bon, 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 ban mwen yon ti kòb m di w menn. Zanmi, 500 goud m ap ka ba ou tande frè m. M tou pale. Sa k pase? Sa k pase? Kote w ap foure men w la? Men, kenbe sa nan men w. Si m pa t genyen, papa. Epi kontinye lan mande w ye a tande. Ou wè gen plis nesesite menm pou n goumen pou n chanje sa pase pa gen okenn fyète nan mande non papa. Ah, m jete m tande frè m. Pa pale papa. Hee gad on tenten mezanmi. Fi sa pa janm konjige lòt vèb ke 20 dola? Ebyen men l pa janm kontre ak biyè 100 dola yo tou? Hee. L ap pede di w veye e l p ap depanse. Fòk m oblije di l moto monte pou m ka mete l sou men l. Hey! Fi sa li menm se 20 dola sèlman l ka jwenn? Hum! Hey! Kote m pran la a? Mezanmi! Ala m kote moun yo epav se moun Ayiti. Lòt la di w li gen tan pou l veye moun pou ou maten, midi, swa. Li pa chèche anyen pou l fè non. Rete sou kont moun, mande lajan moto moute. A vle di, a vle di mwen menm isit anyen pa moute, moto moute. Mezanmi! Hein? Kote m t ap gen tan sa nan peyi blan? Mwen menm? Franchman, kite m fè yon ti kouche. Lè m leve, m a retire rad sou mwen. Alo. Natacha, kòman w ye baby? Tout bagay ok? Nan biwo transfè a m ye la wi. Tout bagay ok? Yo ba w kòb la? Wi, men sa nou te pale a se pa sa m jwenn. Konbyen yo ba w? 1000 dola epi tou yo di w pa peye dola 50 lan, se mwen ki bay li wi. Ekout baby, ban m di w yon ti bagay, se sa m ka voye pou ou nan moman an wi cheri. Paske m vrèman kwense wi. Paske kay mwen rive sou mwen, e m gen kèk lòt bil pou m jere ankò, tankou bil asirans machin, telefòn. Se yon gwo sakrifis mwen fè wi cheri. Kòm ou te di m maryaj la rive sou ou, m fè kou m konnen m voye kòb la. E m ap ret tann bèl ti foto w pral fè nan maryaj la pou voye pou mari w. Aben, ou gate san m. Pou m te gentan di w sa pou m te fè kòb la, m pa di w se gato m te pral achte, bon ak kisa m ap achte frèch pa m yo? B, Ban m ba w yon ti konsèy. Diminye nan depans ou pral fè nan maryaj la. Epi, konsa w ap ka jere tèt ou. Paske m gen pou m fè yon ti transfè pou ou ankò, men se p ap pou lemoman non, se pral pou lè m touche lòt semèn. Humm. Eben oke. Pa bliye tenis kouzen m nan m te pale avè w la non. Li pa mete fake non. M te voye mak la ba ou deja. Bon cheri tande non, lè travay mwen pral rive la wi. Lè travay mwen pral rive, m pral ale wi, n ap pale pita. Ok, bòn joune. Konsa w voye m ale cheri, menm yon ti I love you ou pa di m. Ah kè m pa kontan, ou gate tout pwogram mwen la. Anben ok, m ap jere sa. M ale manman, n a pale pita. Ok, bye. Menm kijan m gade l konsa? Kòman m ap gade w? Pwojè pa w yo kanpe? Pwojè pa m yo gen nan pa yo k ap kanpe tou wi. Shawty, ou lan erè wi si w wè sa. Tande sa m di w, pa gen youn nan pa m yo k ap kanpe tande. Sa vle di la fò w degaje w pou fè yon jan pou misye voye. Ou wè misye? Misye nan bon bras lòt bò a wi. Ou tande sa m di w la? Ebyen ok, ou pa bezwen plenyen la, map jere w men map fin retire kòb kay la avan. Kòmanse banm pran sa avèw wap retire kòb kay la avan tande. Ricardo te voye kòb kay la ban mwen deja eske m ka depanse sa? Madanm mache tande, na pale lè n rive. Ok ann ale ann ale.